Mwen menm, cheri? Oh, m pa kwè. Oh, wi, wi, wi. Sa ke m ap pale anpil, m chaje, yo kraze sa. Ki moun sa, cheri? Ou chache kote yo kraze machin an, wi. Cheri, m ap pale avè w, se ban m verite de bagay la, paske m di sa, ou pa ban m manti, ban m verite. Stéphanie, silvouplè, m di w ban m verite de sa k pase a, m bezwen konnen plis enfòmasyon, ok? Cheri, pa gen anyen k pase, se sa. Ah, w ap manje tèt ou pa gen anyen pase. Bon, yo di m kwa, di m mesye Pedro l ap plimen, vwazen Pedro ap plimen, se sa m tande, se sa yo di m. E w ap diskite, pa vre? Ban m verite, m di w, ban m verite. Non, paske moun ki di m sa pa ban m manti. Kòman w pa konprann bagay la? Ki sa w te gen avè l? E vwazen nou ye, ki bagay w te gen avè l? Amitye kisa? On sèl fwa, cheri, kòman on sèl fwa? Bon, moun nan di m plizyè fwa ou fè bagay la, ou di m on sèl fwa. Ou serye? Stéphanie, pou sa w fè m lè m te gen relasyon, m di w non, oh, m ap ba w si m gen lòt fanm, si se kay la, m ap bay lòt fanm lòt plan, men m ap fè sa sou mwen la. Kòman te fè mwen m pa t fè tout bagay nan kay la? Bon, m fini, m fini avè w, m fini. Bliye m, bliye m pa rele m, pa rele. Non, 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 mwen te al vin mete de sa, mwen, non, m pa nan bagay sa, m ale. Pa pral. Lage m, lage m, se pa nou lage m. Cheri, ou pa konnen ke m renmen w? Stéphanie, nan moman la m pa nan bagay renmen avè w. Cheri, ou pa ka kite m, kisa moun yo pral di? Pa touche m, pa touche, pale pa mwen menm, ok? Cheri. Pale pa mwen menm tou, cheri. A sa k fèt la, m pa ka manyen w? Non, ou pa ka manyen m, paske ou raje, ou ka ban m pwoblèm pou pa m nan, epi pa w la te la anba an kachèt, pa vre? Bagay la an kachèt sou kote m nan la. Men kay la, men kay li, men kay li, ou fè sa wi. Ah, franchman. Cheri, ok. Pa mwen, cheri. Pale ou men pale pa mwen. Ok, m ap pale, m ap Ok, pa mwen, pa mwen pale. Ou pa renmen m ankò? Pale m di, di sa w ap di m nan. Ok, tout tan mwen menm ou te fè yon bagay m te chache. Non, pa m nan, e lwen te fè. Bon la, e pre nou, men kay li, men kay nou, wi. Kisa moun yo pa Tout moun, e, tout moun nan katye a konn bagay la, wi, sof nou pa t konnen. Ok, cheri, ok, dakò. Non, ok, men pale, pale pa mwen, cheri, ok. Cheri, bon, ki moun ki di w bagay sa a? Moun ki di m bagay la? Ki moun, ki tripotay sa k vin di w koze sa, cheri? Jouda zòn nan di m bagay la, jouda zòn nan. Farah? Wi, Farah menm, li menm ki di m sa menm, wi. Li menm ki di m sa. Farah k di w sa? Wi, anplis tou m tande n ap mare konminezon pou n touye Jerry. Cheri, kote w jwenn avèk bagay sa toujou? Ou wè depi n ta met yon plim sou do Jerry, avè m w ap jwenn. Ou tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Cheri. Mezanmi, nan kisa m mete tèt mwen la? Se fi sa bay pou Farah sa, Jezi. Gad jodi lang li e nan bouch mwen m fè l kole. Kounye a, men mete m nan pwoblèm. Kounye a. M ale, m ale, m ap jwenn avè l. Ah. Machin sa la m pral fè yon fanm kanmenm. Paske m wè li gen dizay la. Sa ka pa bon vre. Sa nouvo wi. M pa konn wè l nan zòn nan menm non. Sa nouvo la. M ap tann li pase la. M p ap rate kou sa vre menm. Ah. Shit man. Quel goûter. Shit man. Sa nouvo. Demwazèl. Ah cheri, poukisa w ap meprize m? Ou gentan wè yon KPS konsa ap rele w. Gade se ou gentan wè kiyès li ye. Ah cheri. Je m'appelle Sandro. Ou gentan wè kiyès k ap rele w cheri depi sou stil nèg la. Kiyès? Ah cheri. An fout ya te ye la. M pa gen pou m di w cheri mwen. M gen pou m ba w. Ah wi? Mi ale non m ap tande w wi. Paske m pa renmen ke lè m ap wè lòt moun epi l meprize m. Waw cheri, ou trè bèl. Mèsi. M renmen jan w abiye a tou. Ou fè m sonje avèk yon ti sè m konn abite. Se vre. Ki kote w achte kòsaj sa? Ou ta pral achte ladan l pou sa? Ya. Sa vle di m wè lè l sou la, li sanble avè l. An chache konnen kote yo konn achte. Men ki kote ou abite nan zòn nan menm? Nan zòn nan m abite. Nan zòn nan? Oh my God! Men m mache la tout chans mwen jodi a. Hein? E an palan de sa, kòm se nan zòn nan w abite, yo pa janm pale w de Jerry, pa janm tande yon non konsa ap site? Sa se Jerry. Si m pral dekri Jerry pou ou, m panse l pral long. Analiz sa m ap fè la, so l ap twò long. Se mwen ki Jerry a. Ou wè m prezante w li brèf. Sa k gen nan Jerry sa? Oh! Depi w tande non Jerry se ke m pa renmen ke poukisa w mare min ou konsa w ap gade m konsa cheri? Pam padam pam pam. Sa k ap fèt la? Mwen menm non. Oh, sa pwoblèm sa la? Ou pa konn li la m di w chita? Bon, bon kot sa m te pale avè w la? Kot plan n te genyen an? M pa wè w menm. M la, m poze, m pa fè bri. Ou pa fè bri. La w toujou la? Oh, m pale yon bagay avè w, ou pa janm di m anyen. E ou k pou di m, e pa plan w li ye? Bon, ou menm, lè w ap mouri, fòk gen yon sakèy pou lang ou youn pou kò w? Kòman w fè landjèz konsa? Kòman w fè jouda konsa, Fara? Sa w ap di m konsa? Mwen menm gen 2 jou depi m pa fè jouda non. Mwen menm m pa konn sa w ap di m nan non mwen menm. Fara w rizèz w ap fè je chèch la w ap vin di w pa fè landjèz? M pa fè anyen. Ou pa wè m pandan jou sa yo, pandan jou sa yo m pa fè landjèz, m pa fè anyen, m pa konnen m fè anyen non mwen menm. Fara pa fè dyab mwen moute, m ap fè w manje tout fèy vèt sa yo la, m ap sal po w la. Men non mesye, m nan wout mwen m ap pase m prale ou rele m kounya w ap pran presyon anpil pou mwen m ban mwen. Cheri mèt fon apiye, e machin mwen li ye, e machin mwen li ye. Achte m achte. Mwen sa yon dezyèm machin li ye la nòmalman ke se jeran lakay mwen m te pral bay machin nan la. Men m kwè, non, bon. Jodi a m te pral bay li. Sa t pou di e pa ou menm ki pral jwenn chans lan kounya la. Oh! Vwala. Vwala ou te di sa cheri. Sa t pou di e pa ou menm ki pral jwenn li la. E si w wè m ba ou li? Bon, m pa konn kondi pou m ba ou li. Oh! M ta fè w òf la wi. Non, mèsi. Men cheri m wè w trè bèl menm. Mèsi. Ak manman w ap viv oswa avèk papa w? Bon, m kapab di w cheri, m p ap fè yon pil literati. Ou konnen m renmen w anpil, sa fè m renmen w. E depi w avè m, w ap santi w byen. W ap santi w kontan. E w p ap manke anyen cheri. Pa gen, menm si w ta gen yon pwoblèm, bon, ki pwoblèm m ta gen? Pou vwayaje, bon, m ap kapab ede w nan tout sa yo. Èske ou pa janm tande pale de Jerry nan zòn nan? M pa konn tande pale de Jerry. Enben, ou fèk vini. W ap mò non. M apèn ale, m apèn ale. Enben, Jerry se yon bòs li ye. Se yon mastè. E ou gentan wè. Ou wè ak ki mont m ap woule la, Rolex. Bagay ki gen anpil lè. Se pa lò non sou li. Jan w wè m di w la cheri, si e pou pati a k ta pwoblèm, nenpòt peyi ou vle ale a m ap voye w ale. W ap fè m pati avè cheri? Oh. Poukisa w di sa? Bon, si w vle pati demen si Dye vle m ap fè w pati. Cheri, ou genlè pa wè ki machin m ap woule. Sa e pou jeran an wi m di w li te prale. Kounya se ou k pral woule l. Ou menm kou w pa konn kondi, demen si Dye vle m pral enstwi w. Mèsi cheri. Bon. Mwen m pa de kisa w pale. Bon, kisa k te pran w la? Kisa w al di Stanley la? Mwen menm m pa di Stanley anyen non. Mwen menm m pa di. Farah, m ap pale avè w. Kisa w t al di Stanley? Bon, oke, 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 oke. E pandan m ap pase li di m yon bagay ki fè m fache epitou bouch mwen chape epitou m di sa m ap di l lan. E bouch mwen k di l e pa sa k nan tèt mwen an. Yon leson. Ou abitye brèse, w ap toujou brèse. E pa m di w konsa e bouch mwen ki pale a, e pa konsyans mwen. Kounye a pou m vin konn bagay avè w konsa ou pa ouvè dan w, w al di Stanley yon bagay konsa. Kounye a ou menm ouvè bouch ou pou di Stanley matant mwen se Pedro Farah. Oh, Stanley di m yon bagay ki fè m fache epitou mwen m tonbe pale. Mwen m pa menm konn kisa m t ap di l lan menm. Mwen m pa menm chèche bagay konsa. Antouka mwen m ale tande. Tifi vin pale w. Mwen m ale. Gen istwa mesye. M ale. Si edem gade tifi jan l landjèz mesye. Tout sa ou gen avèk tifi a fòk te pale. Antouka, sa pa rete konsa non. Kounya Stanley kitem, tifi a metem nan pwoblèm. Yo Jerry Jerry Pale ou menm. Jerry sa vin fè la? Yo menn. Yo ou pa serye m wè lè wap. Ou pa serye ou pral di m menn. A monchè menn. Sa w fè la menn? Tout kote m ye w la menn. A monchè. Tande menn. E vi w m vin bay pou w la baz. Ki ti bagay de vi w ap pale? Ou wè kote m ye menn? Ok ok baz. Hein? Kisa w pral di menn? Ou pa bezwen vi w, pa vre si w pa bezwen vi w, di m sa pou m ale baz. Kòman m pa bezwen vi m nan menn? Se a mwen m dwe bay bagay enpòtan m vin pale avè w. Ki bagay enpòtan w pral di m menn? Ok. Hein? Monchè se lè m di bagay sa. M tande de bagay de. Ou pa okipe? Non, egzakteman. Kisa w gen pou di m menn? Hein? Kisa w gen pou di m Stanley? Pale non menn. Yo m vin kote w baz, si w ap vin jwenn mwen vin jwenn, si w pa vini di m ale baz pou m gaye pay paske kote w vin baz se vin pa la. Kraze feeling mwen menn. Cheri. W ap ban m yon ti tan. W ap kote l pase. Ok? Yo menn. Yo. Ale. Yo menn, ou kraze feeling mwen la wi menn. Vin kraze feeling mwen, swa sa e vou m vin pwoteje baz. Oh, se pa demake m ap fou fanm lan la non menn. Fanm nan tande m pral fè l pati. Epi m di konsa machin sa ou wè a menn. Kote m gen la m ka achte machin? M di machin nan e pou jeran an e li m ta pral ba li. Yo, depi ou menm baz, ou p ap kite menn, ou p ap kite frè. Depi lontan ou mafya menn. Kounye a m di fanm nan konsa, demen si Dye vle la, m ap ba l machin nan menn. M di yo, bon lòt machin m ap woule la. Li di, oh, w ap fè m pati cheri. M di, oh, se pou demen la, m ap gentan fè w pati. Sa di m pran nan konplo la wi. Gade, gade, gade vwazen Stanley a Jerry. Èske w wè? Men nèg yo ap griyen dan yo ansanm Jezi gad yon tenten. Aah! Vwazen Stanley nan konplo a tou. Se mwen se li. Se mwen se li. Apre li di m, m pa konn kondi non. Li di demen si Dye vle m pral enskri nan oto lekòl. Antouka, m kraze. Bon, pye wa, pye pa bon bezwen bay fanm pa. Yo, yo, e si w fè m vin la baz. Yo baz, se mwen menm baz ki veye kò m nan lari a baz paske. ba yo melanje, ba yo mabyal, ba yo. Sa pa nan de ki sa, de Pedro? Wi, pa nan de Pedro menm. Ba yo tèlman mabyal menm. Ou konnen Pedro ap fè konbinezon, yo tiye w baz. Sa serye wi. Pedro wi. Misye nan bagay sa toujou? Bon, Pedro di tout tan l pa jwenn jistis li, tout tan moun ki tiye Gabriela pa mouri baz, li pap bay vag. E se mwen e non li site. E avè w l pale sa? Wi, avè m li pale sa. Kote li di l prale? Pa kay Gangan? Kay Gangan li di l prale baz. Yo! Si se mwen ou menm baz. Poze monchè. A byen frè. Ou konnen Jerry bon nan tout sans baz. M gon plan. Kiyès k ap mennen l kay Gangan? Monchè li pale sa avè m baz, li di kòman pou m mennen l, m di byen ok, pa gen pwoblèm m ap mennen l. Gadon tenten. M ka jere sa monchè. Epizòd la ap soti voup. Ebyen kòman w ap jere sa baz? M ap ganga. Èske tout fwa Pedro wè ou menm papa? Kote l pral wè mwen menm nan? Bon nèg la konn ou fè epi kounya ou nan pa met nan chwa nèg la mwen menm. Kòman l pral fè konnen baz? M ap degize m poze w. Ou mèt poze w. M ap ba w tout prensip yo. Ou mèt poze w. Paske mwen menm m gentan gon plan. Se mwen ki pral ganga baz. M pral dezabiye, m vle di byen dezabiye m, epi m pral fè yon degize. Epi lè w wè ke w pral mennen l kay ganga, ou gentan konnen se mwen menm ki ganga. Wi, m konnen wi. M ap manje kòb la, monchè. Bon, si l ranse, n ap fè l bwè. Nèg ki bwè rèd kleren l, monchè. Ka bon sa, n ap fè l bwè ladan, monchè. E pa zanmi w li ye? Ou gen dwa envite l la epi w ba l yon ti gwòg. M gon plan. Jan m di w la, w ap mennen l menm. Se mwen k ap ganga. Ap dèyè vye boutèy, vye mouchwa. M ap kreye tout entèlijans mwen. Yeah, yeah, yeah. Epi menn, depi m vini frè, m pa menm moutre l do m. Fas. M ap gen yon vye gwo kostim menn. Ou konprann? Epi pou nou wè pou n fè kòb la. Paske m wè misye anvi te fin. Ke pou l te tounen li k ap mouri. M pa ka pase vre baz. Ebyen ok baz. Sa w di a, sa w di a vre baz. E bon bagay li ye vre baz. Ya menn, men m pap kite dife a non. Fò m gentan al foul pawòl menn. E m gentan fin fè plan avè w menn. Ebyen ok, jodi nan baz. Ale avè l, enterese l. M al kote li te di pou m mennen l la, m ap tou rive bò lakay li a m wè si m wè l baz. Yon nèg ki pa chita. Ebyen ok baz. Zanmi rete zanmi frè. Yeah baz. Menm si m te nan kont baz. Ah monchè, ok, fè konsa nou kite sa. Ebyen ok. Ebyen m te di m ale. Ya menn, ok. E pa dirèk la, m al kote. Jerry, ou anfòm? Ya, m anfòm. Sa w fè la? Pa gen kesyon, pa gen repons pou m ba w. Jis ou wè m poze m. Bon, mwen, alò sa w fè la, bon, gen lontan m pa wè w, m wè w chita atè a la. Rilaks mwen la, m poze m. Ou pa p chita? Non, sa ka rive, oh. M pa lakay mwen byen non. Kòman w pase jounen w? Tout bagay byen, gras a Dye. Ap pase menm. Bon, antouka, bon, m t ap pase la m wè w, m vin kote w. M te gen yon bagay pou m te di w wi. M gen lontan m pa wè w. Menm la tou, di m li. E, ou konnen, Stéphanie te vin kote mwen, li te di m yon bagay, epi gen yon pakèt lòt moun ki konn bagay sa tou. M ta di l fè pridan avèk Stéphanie epi tou mesye Pedro paske y ap fè yon pakèt bann demach pou yo touye w. M ap di w fè pridan. Fè m pa ba w repons. Kòm m wè se sa yon bon bagay li ye, ou t ap ede m men ti bagay sa yo m gentan konnen yo deja. Ou anreta nan fim nan. Epizòd la gentan soti ou pa menm jwe ladan non. M gentan konn sa deja. M gentan sou plan an. Ou pa bezwen fatige w. Antouka, m ka di w mèsi. Men m konn sa yo pou sa yo deja. De rien. Bien. Antouka mwen m ale, m te gen yon bagay m pral fè. Ok, bye bye. Jerry la, wi. Konn tout plan k ap regle. Fè wout mwen tou. Epi zòt la gentan sòti, m pa menm fin atann. Mwen menm ki fara, jouda zòn nan, kòman l fè konn bagay sa pito? E pa mwen menm ki di l. E djòb mwen li ye, kiyès ki pran djòb sa nan men m? Epi zòt la gentan sòti, m pa janm atann. M ap kanpe tann li devan pòt li an, fò l antre lakay li. M konn si l nan konplo a tou. Vwazen Stanley, w ap byen fè l. Non monchè, m pa nan pran lanmen nan men w. Oh, sa k pase, mesye Pedro? M pa nan pran nan men lanmen w. Oh, ou trayi m, mesye Pedro, sa k pase? Ah non, eh wi. Nèg k ap trayi moun toujou mande moun si y ap trayi yo. Oh, mwen menm ki trayi w la, mesye Pedro? Wi. Eh, ban m di w koze. Bagay, dosye nou t ap pale a, kòman bagay la ye? Ooh, mesye Pedro, eh? Se may m al met sou nèg la pou n ka tiye l pi byen, wi. Ki nèg w al met mayi sou li an? Kòmsi ou pran m pou egare, ou panse m pa t wè w menm avèk vakabon grenn salon pi wo a la t ap griyen dan nou ansanm. Epi gen yon fanm pi ba k ap tann nou. Ant mwen menm se yon enbesil mwen ye. Sa di, yon vwazen Stanley, ou pa wont pou vwazen m la depi tann dat sa pou sa m fè pou fanmi w, pa vre? Epi w ap fè konplo ansanm avèk sansal sa pou te touye Gabriela. Oh! Mesye Pedro, ki sa w ap di m la? Mesye Pedro, m di w aklè, se may m al met sou nèg la, m al ba l plan, plan, sa vle di ke pou n ka tiye l pi byen, m fè l alèz. Oh, mesye Pedro di m tiye Gabriela. Oh. Non, men, men si w ap fè yon bagay, fò w di m li. Mesye Pedro, sèlman m wè m te fache avè l, m al bat m zanmi avè l pou plan ka mache pi byen, pou n tiye nèg la pi byen, mesye Pedro. Ah, men konnya pou ban m lanmen. M pa t konn, m pa t sou, men, tande, si nou gon plan ansanm, w ap fè yon bagay, fò w mete m sou men m dabò. Si kòmsi emosyon te pran m la, m te ka kouri sou ou la ansanm a misye la, m pete goumen ansanm a. Se paske m konnen si m kouri sou nou, nou ka tchwe m, nou gen tout jèvrin nou sou nou. Men se nan epòk lè m te makout, m te makout, m t ap rache tout dan nan djòl nou la. An m konnen mesye Pedro, m di w sa se plan m, ou konnen m te fache avè l, m vin alèz avè l, pou m ka tiye nèg la pi byen mesye Pedro. Non monchè, non monchè. M pa t janm di yon bagay konsa mesye, yon vye vagabon sal konsa, m ta vin zanmi avè l mesye Pedro. Lòt semèn m ap. E bòkò a? Bòkò a m gentan jwenn bòkò a, e ou m ap tann nan pou n ale. Enben kòb la, kòb la, m ap jwenn kòb la demen si Dye vle la, epi si w vle demen si Dye vle nou prale. Enben pa gen pwoblèm, demen si Dye vle m ap mennen w, nou prale. Enben ok. E kounye a w ap pale? E apre sa kòman madanm ou ye? Ah, madanm nan anfòm, tout bagay anfòm nèt. Ok, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Enben monchè, w a eskize m tande, w a eskize m. Ou konnen nou granmoun, nou yon jan kalsitran, san cho. Antouka m byen kontan, m byen kontan, men kanmenm lè w ap fè jan de ti bagay sa yo, mete m sou men m pou si m wè yon bagay pou m pa bezwen fache. Ah, m pa twò, m ta twò, m pa twò. M di ti kou la twò, m pa twò. M ta di w sa. M pa antre kounya non, m ap fè yon vire la. Ou konnen madanm nan pa la, fò m al tcheke yon bagay m al manje. Oh, sa k pase madanm nan? Ebyen, Hilary kite kay la wi. Oh, sa k pase? Poukisa li kite kay la? Hilary kite, ou e vye bouzen Hilary ye, eskize m pou sa m di an. Imajine w pou pitit fi n mouri nan eta sa, m ap fè demach ansanm avè w, gad ou menm ki pa menm fanmi Gabriela w ap ede m. Hilary fè konprann oh se nan djab m ap foure tèt mwen, oh se Jezi pou m tann, se sesi. Jezi li se sou ti bourik li mache. E se yon bagay rapido presto m bezwen. Pou Hilary ta kanpe bò kote m. Hilary kite kay la wi. Non manman, ou konnen Hilary li menm se levanjil li ye, ou konnen. E pa levanjil tou, li genlè bezwen Jerry an tou. Ou pa janm konnen non. Nan twòp bagay, ou konnen. Non monchè, sa pa gen levanjil non, jan w pèdi pitit fi w lan la, pa gen levanjil. Hilary kite kay la, li tounen, li tounen, li tounen kay fanmi l, li tounen kay fanmi l. Ebyen mesye Pedro m pa rete non. Non mwen menm m ap fè yon vire, m pa rantre lakay non, m ap fè yon vire, m pral tcheke yon vye bagay nan yon restoran la m manje m met anndan vant la. Ebyen ok pa fè, m lakay la. Ebyen ok dakò. Yeah. Sa kaka mesye yo. Bon mesye Pedro antre lakay mwen, l ap koupe madanm mwen kounya pou m ta ede l tiye moun. Sa prepare pou li lè l pa kont. Li pral met kò l yon kote.